lage l, li pral chèche kòb la. Lè mwen frè ou di soti pou kite m anndan, m pa konn sa k ka rive l lè l sot deyò a. Oblije pale ak kidnapè yo. M di msye sa pa okipe l, se sezisman l pran. M di chèf kidnapè a pa lage msye non. Msye pa gen okenn kote pou l al jwenn kòb la. Dayè se lakay mwen l dòmi leve, mwen k ba l manje. E se pa t manti m t ap bay non. Se pa t yon manti m t ap bay non. Enben, m pa bezwen rakonte w rès istwa, dèyè maten yo te voye m lakay mwen. Vè 2 zè, pastè Pierre te vin jwenn mwen, yo voye mennen n ban mwen. M pa bezwen di w sa m te fè, sa k te pase, paske gen zòn m pa konnen, Bondye ki te fè rès la. Nou pa t bay 50 000 dola, nou te sòti. Gras a Letènèl dèzame. Lè sa a, m suiv Bondye, m fè sa l di m fè. M repete sa l di m pou m repete, epi nou toule twa nou sòti sen e sof. Frè, se pa manchèt la sèlman m genyen. Jodi a, m pran manchèt la pou yon rezon. M pran manchèt la paske m pa kwè ke Bondye ap fè ze m nan, poul mwen an fè ze pou mwen, men mwen menm, pou m kouche lakay mwen, pou m pa rasanble ze yo. Se Bondye ki fè poul ponn. Men lè poul la, chak kote l pase, l ponn yon ze, fò m mache dèyè l, m ranmase yo. Wi ou non? Se sa manchèt mwen an reprezante. Mwen di, remake sa, m pa konn poukisa yon pakèt moun move. M pa pwovoke gang. Èske m pwovoke yo? M pa fè yon diskou haineux. M pa pale mal kont gang ni kont chèf gang. M sèlman achte yon manchèt. E pou nou youn pa konprann ke se kou youn lòt pou nou koupe, m di se pou bandi a n achte l. Pou pa konprann, ou pral koupe kou m, koupe kou frè avè l. Nou di n achte l pou bandi. Men ki bandi? Nenpòt bandi. Nou pa pwovoke pèsonn. Si bandi yo, m pa kwè yo tèlman fache tankou pastè yo. Pastè yo pi move. Gon pastè ki rele m, direktè mache. Li di, legliz la, nou menm ki la a, se machann nou ye, nou vin vann. Epi ke nou vin a 6 è di maten, ke nou vin a 4 è, mache ap fèmen a 4 è, m fè nou peye taks kanmenm. Sa pastè a konnen de mwen? Sa l konnen de nou? Èske moun sa a k ap pale konsa a, Bondye pa ta merite mete yon ze cho nan bouch li? Bib la di, par ta parole tu seras justifié et par ta parole tu seras condamné. Lè w pale mal de yon sèvitè Bondye, Bondye chaje l pou l fè w peye sa. Li rele m direktè mache. Paske lè w vin isi a, se taks m vin fè w peye. M ap di l, pa ak misye sa, paske c'est un imbécile, un imbécile n'apprend rien. Men Jules, m ap di sa pou lòt moun. Isi a, wi, se yon mache, m ap dakò. Yon mache. Men, nou pa vin vann anyen la, sa nou vin vann? Se achte n vin achte. E pa achte n vin achte? Nou tout la nou vin achte. Yo pa ba nou taks pou sa n achte, se peye n ap peye pou sa n achte a. E sa pou n ta peye a, Bondye peye l pou nou deja. Bib mwen an di, vin achte. Si pastè a te konn Labib. E pa sa Bib la di? Vin achte. San arjan, san lò, san ryen peye. Ou vin achte sajès. Ou vin achte entèlijans. Ou vin achte konesans. Ou vin achte savwa viv. Ou vin achte edikasyon. Ou vin achte yon latriye de benediksyon ki pral pèmèt ou antre dans le royaume de Dieu. Pli presizeman, m pa yon direktè de mache k ap kolekte, mwen se yon distribitè de byen de la grâce de Dieu. Se sa Bib la di. Ou wè, pastè a pa konn anyen nan Labib ditou. Bib la di, mwen se yon dispansatè de diverses grâces de Dieu. Lè w vin isi a, m dispanse w kòman pou viv lakay ou ak madanm ou, kòman pou viv ak mari w, kòman pou viv ak timoun yo, kòman pou viv ak vwazinay, kòman pou respekte lalwa pou lapolis pa bezwen ap met men sou ou. E pa sa m fè? Lè w vin isi a, du mieux que w kapab, nou aprann ou pou voye pitit ou lekòl, e kèlkefwa nou pran de twa ladan yo, nou peye lekòl pou yo. Ou vin achte, men w pa vin vann. Si pastè a, li menm, l ap koupe kou moun lòt bò an kachèt, n ap di a moun ki t ap tande l, paske mesaj Satan fasil pou l pase. Gade kòman byen bonè koulèv la di Èv, Bondye bay manti. Li konnen si ou manje nan pyebwa, w ap vin tankou Dye. Epi Èv dakò. Èv dakò. M pa vle ou menm pou tande pawòl dwat e gòch k ap sot nan bouch koulèv, epi pou kite l nan lespri w, m ap lave tèt ou maten an. Lè moun jwenn ou epi ou pale devan l, li di ou menm yo lave tèt ou, ou di yes. Paske si tèt ou pa ta lave, ou t ap di betiz tankou anpil lòt moun. Ou t ap pran madanm moun menm jan ak anpil lòt moun. Ou t ap pran mari moun menm jan ak anpil lòt moun. Ou pa t ap kenbe tèt ou. Ou t ap nan politik. Nou gen anpil jèn ki t ap chante la maten an, e deyò w t ap ye. Paske nou lave tèt ou. E nou pa kite l vid, non. Nou mete kichòy ki presye ladan. Alò, n ap di, men sa legliz la ye. Pastè a rele mwen pastè lame ti manchèt. M pa konn poukisa, m pa konn sa m gen a pastè a. M poko janm rankontre l. M poko janm pale avè l. M pa janm al nan kwazad lakay li. M pa janm mande l favè. M pa janm mande l anyen ditou. Paske m pa fè konfyans nan yo. M pa vle antre nan asosyasyon dè pastè. M pa vle antre nan federasyon dè pastè, paske si m te antre ladan, m ta pral fè sèt toupalè tou. Lè m ta fin fè sèt toupalè epi prezidan mouri, ki konsyans m t ap gen? Ou wè moun sa yo, yo pa gen konsyans, yo toujou ap pale sou moun toujou, wi. Y ap kontinye pale paske yo pa moun. Se dè demon ne imen. Yo pa gen kontwòl tèt yo. Alò pastè ki di se pou n priye pou yo a, al priye pou parèy ou a. Pastè sa a kanpe, m pa konn sa l genyen avèk yon gwoup yo rele 400 Mawozo. Li voye sèt kout le sang de Jésus sou moun yo. An 2021, ou jwenn moun k ap fè makak sa yo toujou. Quelle poupouterie! Le sang de Jésus est versé à la croix pour une seule raison. E mwen menm, m ap di l e m ka pwouve l ke le sang de Jésus pa sove pèsonn. Le sang de Jésus versé pou rann sali a posib. Wi, la valeur du sang de Jésus, c'est qu'il est versé pour rendre sali a kòman? Posib. Men si w rete lwen Jezi, kouman w ap fè sove? Si w di w vin nan legliz epi se nyezri konsa w ap fè, kouman w ap fè sove a? Sang de Jésus pa yon boulèt. Sang de Jésus bi ou poko janm geri pèsonn. Sang de Jésus bi ou poko janm touye pèsonn. E jan yo achane afè l la, lò konsa peyi Dayiti te fini wi. M ta di pastè sa a, m ap kanpe la, voye le sang de Jésus sou mwen pou l wè sa k ap pase m. Epi se pa avèk baton bouch li pou l di bi w la, m vle tande lè san an tonbe. Paske lè yo tire yon boulèt, se pa ak bouch. Se pa moun ki tire boulèt la k fè bwi a, non. Lè boulèt la ale, kote l frape a, li fè gidiw. Epi zòn nan tranble, ou menm ak baton bouch ou tankou yon gwo joko jòkma, tankou yon gwo gonm sèvèl wòwòt, le sang de Jésus, biw. Si w ka voye le sang de Jésus konsa, kite l al tonbe kote l tonbe a pou l fè bwi. E li k pou fè bwi a, wi. Lè w tire yon bal, se ou menm ki fè bwi a bouch ou. Oh oh. Gade jan de moun sòt, mezanmi. Gade jan de moun enbesil, mezanmi. Epi y ap twonpe moun nan bagay la. Le sang de Jésus, biw. Le sang de Jésus, biw. Oh oh. C'est quoi l'histoire? C'est quoi l'histoire? Alò, m tande mesye sa di, si m vle pou m vin fè deba avè l, ban m yon ti konsèy. Tande non, ou fè deba ak yon moun ki konn de twa bagay. Si yon nonm gen de twa bagay li konnen, ou ka fè yon deba avè l sou li, paske l konn sa w ap di a, ou konn sa l ap di a. Nèg la sòt pase talon pye, epi m pral fè deba avè l. Pou m ta rabese figi m jis nan pwen sa a. Yon nonm ki pa menm konn li. De kisa m pral pale la a? Ki sijè ou wè nou ta trete la? Ban m youn. Lavman dè pye. E moun debyen, wi, ki lave pye yo. E pa nenpòt ki kannannan sèvèl wòwòt, moun k ap vann sou pay Kwabosal, non, ka konn sa rele lavman dè pye. Ou pa wè yon pakèt moun pa fè l? Mwen, m te toujou panse se mesaj ki pi piti nan Bib la. Men pa vre, non. Lè w gade pou wè kantite moun Ki pa konprann le message du lavement des pieds. Bon, gen menm k al legliz, yo lave yon sèl grenn pye, mezanmi. Hein? Lè timoun ap fè jwèt lave pye yo, yo konn pou yo lave de pye yo. On pastè vin ak on kivèt, li met dlo nan grenn, li mete dlo nan kivèt, li lave on grenn pye. Mezanmi, nou konn lave pye nou lèswa avan nou dòmi kèlkefwa. Ou pa santi w jennen pou ta lave on sèl pye epi pou al kouche? Ou pa t ap santi w lou nan kabann nan? Men pastè pa gen pwoblèm pou yo vin legliz, yo lave on grenn pye, wi. Epi yo sanwont, y ap pale sou moun. Ki mesaj pou nou ta trete la? Legliz mwen an pa legliz, se sa l di. Pou legliz mwen an ta legliz, fò m ta ap kouche ak ti jèn fi ki gen 16 an, 15 an, 16 an legliz la. Wi, paske se sa l fè li menm. Lè sa a m t ap gon legliz. Epi yo arete m, mete m nan lajistis, m bay lajan, m peye lajan, yo lage m, yo repran m ankò. Pastè sa a kanpe nan legliz la yon jou, li vin ak yon jèn sè, met jèn sè a kanpe. M pral ba w istwa, apre sa m ap di w sa k pase. Li di, jèn sè sa a nou wè la a, nan semèn nan m chase yon demon Èzili sou li. Men kòm l ap pran pòz li, li pa gen valè, li enferyè, Èzili a ap tounen sou li. Lè Èzili a tounen sou l ankò, se li k ap chase l pou kont li. E m ap pran sanksyon kont li. Ou tande? M reflechi sou bagay la, m reflechi, m ap chèche kle a. M reflechi, m reflechi, m chèche kle a. Lè m jwenn kle a, ou konn sa l ye? Pastè a pran pòz li, l chase demon sou ti dam nan. Apre sa, l di li pou demon an chase tout bon, fò l kouche avè l. Ti dam nan pa dakò. Ti dam nan di, oh, pastè, mwen menm, pòv mwen menm, te, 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 te. Pastè a fache. Kounye a, pastè a di l, anben, demon ap tounen sou ou. E lè l tounen ankò sou ou, e ou k ap chase l pou kont ou. Piske w pa vle m fin chase l. Pa twò lontan la, ou konn sa pastè a fè? Li pran de jèn fi nan mitan legliz la. M p ap di tout bagay non, m p ap di tout bagay, se pa denigreman m ap fè. Men fò m pale w de pastè a. Li mete yon jèn fi agoch li, yon jèn fi adwat li, nan mitan legliz la. Li di nou wè de jèn fi sa yo, m marye avè yo jodi a. Nan mitan legliz la, wi, pèsonn pa di anyen non. Li rale bag nan pòch li, li met nan dwèt sa, li rale bag nan pòch li, li met nan dwèt sa, li di, kounye a, si pou yon jèn gason pale avèk nou, se avè m pou l pale. Epi ti medam yo reponn, wi, papa. Alò, se sa pou m ta fè nan legliz mwen, pou l ta legliz. Gon pastè ki pa nan legliz la, men ki nan misyon an, ki debake yon jou nan legliz pastè sa a. Debake ak yon jèn dam dèyè l. Li prezante jèn dam nan, chers amis, si w te la pou wè sa, comme une marchandise. Li di, men, dam sa, li pa gen mari, tye, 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 se yon bèl fanm, yon bòn fanm, ye, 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 nenpòt frè la ki ta. Alò, w ap vin pale avè m. M pa konn si dam nan te wont. M pa konn si l pa t wont. Men mwen menm, kote m te chita, m ap gade sa, m wont. M wont, wi. Yon pastè k ap vann yon sè kòm yon machandiz. E lè w ofri machandiz ou bay moun, li sanble yon bagay ki avarye. Eskize m sa m pral di la. Yon jou pastè ap pale de madanm ni, de sèks nan legliz la. Ou konn sa l di nan figi tout moun? Li di, mwen menm, papa, Bondye fè, mwen menm se yon sèl kout kle m fè. Yon pastè, wi. Petèt yon timoun 7, 8 an ka pa konprann. Men yon timoun 10 an, 15 an, 20 an ap konprann sa sa vle di yon kout kle l fè a. C'est un pasteur fatra, un pasteur vulgaire. Alò, kòm li di l se pastè, mwen menm m pa pastè, se la pou m ta ale, pou m ta pastè. Bon, n ap fè bagay la kout. Paske m gen obligasyon. Pastè a pa konn li. M pral montre w ke l pa konn li. An nou pran Lik chapit 22, vèsè 36. Pastè a pa konn li. Paske konn li pa vle di ou kapab repete yon mo. Konn li vle di ou li epi ou konprann. Lè m te lekòl, gon kou yo te konn fè pou mwen, depi nan klas primè yo te konn fè kou sa, depi nan mwayen 1. La lecture expliquée. M pa konn si yo fè l toujou lekòl jodi a, men mwen menm, m te konn fè l lè m te lekòl, nan klas primè. Sa vle di, yo fè w fè yon lekti, apre sa ou esplike lekti la. Si ou li l epi ou pa esplike l, ou pa t li anyen. E gen de lekti, fò jwenn yon moun pou esplike w li. Nou sonje le ka de lenik etyopyen avèk Filip. Filip poze enik la kesyon sou lekti l t ap fè a. Li di, èske w konprann sa w ap li a la? Kisa l reponn? Kòman m ta fè konprann si m pa jwenn yon moun pou esplike mwen? Gon seri de pastè, se pou yo ta chita. Pou yo ta chita, pou esplike yo sa sa ye le lavement des pieds, sa sa ye le baptême de l'eau, sa sa ye la résurrection. Ou janm tande mesaj sa yo ap preche? Pastè pwotestan gon sèl mesaj, nou pral nan syèl la pou letan, pou letènite. Bon, te mèt ofri yo 1 milyon dola, yo pa ka montre w vèsè ki di sa. Yo pral nan syèl la pou letan, pou letènite. Dèk pa menm ka di letènite, yo di w letrènite. Sa k pi avanse a, sa k pi fò a, di w nou prale pou 7 an. Lòt la di w nou prale pou 14 an. Lòt la di w nou prale pou 1000 an, nou pral fè yon wikenn milenè. Ou pa ka viv 1000 an epi ou pral fè wikenn 1000 an. Luc chapitre 22, le verset 36. Et il leur dit, E Jezi di yo, pastè a ap montre mwen sa il vle di. Hein? Wi, pastè a ap montre m sa il vle di, wi. Epi l di se analiz gramatikal l ap fè. Pastè a di l ap fè analiz gramatikal. M pa tande l di maskilen sengilye, m pa tande l di feminen sengilye, m pa tande l di se rapòte, m pa tande l di anyen non, men l ap fè analiz gramatikal. C'est quoi l'affaire? O wi, yon il k ap pale ak yon je. Men byeneme dan le Seyè, nou sòm pwan. Nou sòm pwan. E pa pran non nou pran. Nou sòm pwan. Et il dit. Maintenant, Maintenant, au contraire, au contraire, que celui qui a une bourse la prenne. Tande, m ap di l an kreyòl pou moun ki vle aprann, aprann. M pa pale pou pastè a non, paske li two enbesil, li pa ka konn il avèk je. Li pa konn sa yo vle di. Jezi di disip yo, lè m te voye nou dènyèman, èske m te manke anyen? Non. Lè yo t ap prale, li di, pa pran bous, pa pran sak, pa pran de soulye, pa pran de manto. Ale, lè nou rive, kote yo resevwa nou, ann rete la jiskaske nou pati. Kounye a, l poze yo kesyon, avez-vous manqué de quelque chose? Yo di, non, mèt, de rien. Jésus dit, maintenant, au contraire. Au contraire de tout ce qui avait été dit. Le contraire. Maintenant, au contraire. Se pou yon moun ki gen yon bous, pran l. Kisa sa vle di, bous? Sa yo fè ak bous? Yo met lajan. La bourse, gen yon bagay yo rele bous moun met nan pòch ou. Men lè ou gen yon ti kòb w ap depanse piti kou gwo, ou di, a, sa pa gwosè bous mwen. Sa vle di, lajan m pa rive nan wotè sa a. Bous vle di kisa? Si w gen yon ti lajan, li pa di pou tout moun pran bous non. Sa l di? Que celui qui a une bourse la prenne. Jezi pa di pou tout disip yo pran bous. Si w genyen l, pran l. Èske n ap suiv mwen? Sa se yon pwopozisyon anndan fraz la. M ap fè l gramatikalman. Si yon moun gen yon bous, sa pou fè? Pran l. Men si w pa genyen l, ale konsa. E sa l vle di, wi. Se pou moun ki gen bous la, sa pou l fè? Pran l. Li kontinye. Et que celui qui a un sac le prenne également. Wi, se pou moun ki gen yon sak, pran li egalman. Konbyen moun k ap pran sak yo? Moun ki genyen an. Bon, pastè a pa wè sa non, paske l pa konn li. M pral di w kisa pastè a di apre sa. Pastè a di sak la, se sak kòlèt pou disip yo te jene. Pastè a pa konnen ke yon valiz kapab pote non sak. Konesans pastè a pa rive pi lwen ke nan sak kòlèt. Se pou moun ki gon sak kòlèt, pran pou ka kouche, pou ka jene. Èske w tande? Se sa pastè a esplike, wi. Talè n a pral montre w sa. Sa pou disip yo te fè sak la? Pou met afè yo. Kounye a, avan li te di yo pa pran de rad. Kounye a, yo prale, fò yo pot rad de rechanj, kote pou yo mete l? Li te di yo, pa pran de pè soulye, kounye a l di yo pou yo pran soulye yo. Si l pa t di yo pran soulye yo, premye fwa yo t al pye atè? Kote y ap met soulye de rechanj lan? Nan sak la? Chers amis, swiv mwen, m pral montre w sa sak la te ye. Lè Labib pale de sak, moun yo te konn jene sou sak, m pral montre w sa l te ye. Se pa t yon sak kòlèt tankou sa n gen jodi yo, yo mete atè ou kouche a. Non. Si yon moun pa li Labib, ou pa konn anyen, ou sòt tankou kana, e pa fòt mwen non. Mwen menm, m gen tan pou m li Labib. Anfen, m pa gen tan pou bouch mwen nan politik, ni okipe m de zafè lòt pastè k ap divage. M pase tan m nan la parole de Dieu. Yo te bezwen yon sak pou yo mete yon rad de rechanj. Hein? Pou yo te mete kisa ankò? Soulye yo. Epi, si yo te gen yon pen, sa pou yo fè? Yo mete l nan sak la. Oh, oh. Li di, dezòmè, se pou moun ki gen yon sak, pran sak la. E moun ki gen yon ti kòb, sa pou l fè? Se pou l pran avè l. Men n ap desann pi ba. Et que celui qui n'a point d'épée vende son vêtement et achète une épée. Se pou moun ki pa genyen yon epe a, vann rad li pou achte epe. Li t ap voye 12 disip. Konbyen epe pou genyen? Poukisa? Bous la, se moun ki genyen nan k pou pran l. Sak la, se moun ki genyen nan k pou pran l. Men epe a, moun ki pa genyen nan, se pou l vann rad li pou l achte l. Sa vle di, si Jezi t ap voye 12 disip, t ap bezwen genyen 12 epe. Enben, Jezi te gen yon lame ti manchèt, wi. Se pou moun ki pa gen epe a, se te trè enpòtan. Yon epe te tèlman enpòtan ke Jezi di, ou pa gen dwa ale san li. Li tèlman enpòtan, li di se pou vann nan rad ou pou achte youn. Pyè rapidman vin ak de epe, pa sa? Epi l di, Senyè, nou gen de epe. Jezi di, sa sifi. Èske Jezi chanje sa l sot di a talè a? Pastè a di se de manchèt ki te ase pou 12 disip yo. De manchèt la te ase paske Jezi di sa sifi. Non, Pyè rale de manchèt, li bay Jezi, Jezi di, oke Pyè, se kont. Ou pa bezwen gen de. Men lòt 11 disip yo, sa pou yo fè? Èske yo te gen? Èske yo te gen? Èske Jezi pa t konn Pyè te gen manchèt sa yo? Depi tout tan Pyè avèk Jezi a, Jezi te konnen li gen manchèt sa. Èske Jezi te janm di kite l lakay? Jou swa yo vin arete Jezi a, manchèt Pyè te nan men l, wi. Pandan tout sèvis Jezi ap fè yo, kot manchèt Pyè a te ye? Nan bò ren li, anba wòb li. Lò Jezi ap manje pen sou tab la ak disip yo, kot manchèt la te ye? Bib la di lè yo fin manje pen, kote yo ale? Yo pa t al lakay, y al nan jaden an, y al chante kantik. Se pandan yo nan jaden an, yo vin arete yo. Sa vle di manchèt Pyè te toujou, toulède. Pa t janm te gen yon lwa ki te di pou yo pa pot manchèt, e m pral di w se te youn nan meyè zam ki te gen nan epòk la. Te gen lòt zam, wi, ki te trè enpòtan, tankou boukliye, tankou kuiras, nèspa, tankou kas ou met nan tèt ou, tankou javlo, tankou lans. Yon javlo, se yon kouto, se yon epe kout li ye. E yon epe nan epòk sa a, kot Jezi t ap pale a, pi piti longè l te genyen, se te 60 santimèt. Apeprè konsa. A? Gen epe ki pi long, men pa t gen epe ki te pi kout pase sa nan tan sa a, 60 santimèt. E se avè l prèske tout batay te fèt. Si Jezi di yo pou yo pote yon epe, pou yo fè kisa? Enben, si la di se pou yo te sèvi. Sèvi nan kisa? Kale kann? Se pou moun ki pa gen yon epe, vann rad li pou l achte youn. Alò, gon lòt enbesil ki di wi, epe a se te lapawòl. Sa vle di Jezi di si yon moun pa gen lapawòl, se pou vann rad ou pou achte yon lapawòl. Epi Pyè di, men ni, mèt, m gen de lapawòl. E sa Jezi t ap fè depi 3 zan edmi menm, sa l t ap bay moun yo la? E sa Jezi ye li menm? Oh. Gade jan Satan kouyonnen pastè pwotestan. Si yon moun pa gen lapawòl, se pou n vann Bib li, pou l achte yon lapawòl. Ou wè sa Bondye fè pou nou? Èske nou wè sa Bondye fè pou nou? Gade sa Bondye fè pou nou. Li pa mennen nou bay pastè sa yo. Bon. M ap pran de vèsè pou nou fini. M pale pa pou pastè a, non, se pou ou m ap pale. M ap pale pou ou. M pral montre w lontan, lè yo te konn jene ak sak la, ki jan sak la te ye. Ou prè? M ap ba w yon ti poul sou sa avan nou chita. Ah, pa bay mwen sa. Ba li. Nou va li de twa vèsè. Egzòd chapit 18, vèsè 13. Egzòd 18, vèsè 13. Lontan, o tan de Moyiz, pa t gen yon kay tankou sa nou gen la, avèk chèz pou nou chita, pou n ap koute lapawòl de Dye. O tan de Moyiz. Egzòd chapit 18, vèsè 13. Le lendemain, Moïse s'assit pour juger le peuple, et le peuple se tint debout devant lui depuis le matin jusqu'au soir. Vwala. Sa pèp la fè? Li kanpe devan Moyiz depi le maten. Li t ap jije les enfants d'Israël. Le peuple, li pa di de twa moun non. Le peuple, c'est un véritable jeûne. Depuis le matin, hein? Sa vle di yo pa al manje. Kisa y ap koute? Lapawòl. C'est un véritable jeûne. Jiskaske Letènèl pral bay lòd pou pèp la jene. Néhémie chapitre 8, verset 3. Néhémie 8, le verset 3. Esdras lut dans le livre depuis le matin jusqu'au milieu du jour, sur la place qui est devant la porte des eaux, en présence des hommes et des femmes et de ceux qui étaient capables de l'entendre. Tout le peuple fut attentif à la lecture du livre de la loi. Men kòman yo te konn fè jèn lontan. Pèp la kanpe. E Esdras ap fè kisa? L ap li lapawòl depi le maten jiska midi. E ki moun ki te vin la nan seremoni sa a? Moun ki te kapab tande. Des hommes et des femmes. Des hommes et des femmes ki te gen kapasite pou fè kisa? Sa vle di timoun 4 an pa t ladan. Timoun 6 an pa t ladan. Se li n ap li rapidman, nou p ap esplike. Néhémie chapitre 9, verset 1 à 3. Jérémie chapitre 9, Néhémie 9, verset 1 à 3. Le 24e jour du même mois, Menm 24e jou mwa septanm nan, les enfants d'Israël s'assemblèrent, les enfants d'Israël te reyini, revêtus de sacs. Yo te abiye avèk sak. Ou tande sa? Èske nou tande sa? Yo te revèti de sak. Se pa pot sak anba bra yo pou yo mete atè pou yo kouche, men sak la, yo te konn jene a, se te yon rad li te ye. Revèti de sak. Et couverts de poussière. E yo te kouvri tèt yo avèk pousyè. Se sa Labib rele prendre le sac et la cendre. Sa se yon siy de dèy devan Bondye pou montre ke w aflije. Ou met sann nan atè, epi ou kouche sou li. Revêtu de sac et de poussière, de cendre. Pour la célébration d'un jeûne. Pour la célébration d'un jeûne. Men kòman yo te konn jene a? Yo mete sann atè, epi tout moun te fè yon rad avèk sak. Se pa sak nou gen jodi a, non, paske sa pa t ankò la. Se te yon twal sakre. Yo fè rad avè l pou yo jene, pou montre Bondye ke yo an dèy, ke yo aflije. Se pa t met yon sak atè. Jisko tan de Jezi, se konsa l te ye. E nou k vin avèk met sak atè a. Se te yon rad li te ye. 1 Wa chapitre 21, vèsè premye. Après ces choses, voici ce qui arriva. Naboth de Jizreel avait une vigne à Jizreel, à côté du palais d'Akab, roi de Samarie. Et Akab parla ainsi à Naboth : Cède-moi ta vigne pour que j'en fasse un jardin potager, car elle est tout près de ma maison. Je te donnerai à la place une vigne meilleure, ou si cela te convient, je te paierai la valeur en argent. Mais Naboth répondit à Akab : Que l'Éternel me garde de te donner l'héritage de mes pères. Akab rentra dans sa maison, triste et irrité à cause de cette parole que lui avait dite Naboth de Jizreel : Je ne te donnerai pas l'héritage de mes pères. Et il se coucha sur son lit, détourna le visage et ne mangea rien. Jézabel, sa femme, vint auprès de lui et lui dit : Pourquoi as-tu l'esprit triste et ne manges-tu point ? Il lui répondit : J'ai parlé à Naboth de Jizreel et je lui ai dit : Cède-moi ta vigne pour de l'argent, ou si tu veux, je te donnerai une autre vigne à la place. Mais il a dit : Je ne te donnerai pas ma vigne. Alors Jézabel, sa femme, lui dit : Est-ce bien toi maintenant qui exerces la souveraineté sur Israël ? Lève-toi, prends de la nourriture, et que ton cœur se réjouisse. Moi, je te donnerai la vigne de Naboth de Jizreel. Et elle écrivit au nom d'Achab des lettres qu'elle scella du sceau d'Achab et qu'elle envoya aux anciens et aux magistrats qui habitaient avec Naboth dans sa ville. Voici ce qu'elle écrit dans ces lettres. Publiez un jeûne, placez Naboth à la tête du peuple et mettez en face de lui deux méchants hommes qui déposeront ainsi contre lui : Tu as maudit Dieu et le roi. Puis menez-le dehors, lapidez-le et qu'il meure. Mèsi. Nou li tout pasaj sa pou montre w kòman yon fanm, yon rèn, pral pibliye yon jèn pou l kapab touye yon nonm poutèt jaden. Nan peyi Dayiti, chaje moun k ap mache fè jèn nan tout bwa. Nou konnen yo? Ou pa konn tande yo nan tout bwa? Nan Boutilye, nan Solino, nan tout kote. Se zafè yo y ap regle. Men yon jèn ki pral kòz yon nonm mouri. A? Lè yo pibliye jèn sa yo, pa ale. Ou pa konn sa moun y ap regle. Y ap regle biznis yo. Mwen menm, j'ai fait l'expérience avec ces jeunes. M konn ale pou m konprann sa y ap regle a. Pou m montre w, pou m pa fè yon istwa long, gon dam ki te gon jèn li te konn fè Dèlise chak vandredi. M te yon jèn predikatè, m al nan jèn sa chak jou pou m ka konprann sa y ap fè a. Lè m vin wè pa t gen anyen serye, m pa ale ankò. On jou, m rankontre dam sa ki te chèf nan jèn nan, nan mòn lopital. Li kouri sou mwen pou l di m, m pa wè w, m pa wè w, m di m la, m ap vini, m ap vini. Li tonbe kriye, l ap rakonte m kòman l te gen de pitit, yo manje de timoun yo nan jèn nan. Un mois après, nouvèl m pran, li mouri tou. Alò, pito l pa t janm al nan jèn sa yo. M pral montre w ke disip yo pa t janm jene. Mèt montre w sa? Wi. Jezi pa ta ka di disip yo pran sak pou yo jene, piske yo pa t janm jene. Yo pa t janm jene. Nou pral li sa. Nou pral li sa nan Matye chapit 9, vèsè 14. Alors les disciples de Jean vinrent auprès de Jésus. Les disciples de Jean le Baptiste vin kot Jezi. Et dirent, E yo di li, Pourquoi nous et les pharisiens jeûnons-nous, tandis que tes Poukisa nou menm, Farizyen yo ak disip Jan yo, n ap plede jene, epi Tandis que tes disciples ne jeûnent point? Epi disip ou yo pa jene. Ou tande? Disip Jan yo vin kote Jezi pou di, rakonte nou sa k pase, kouman fè nou menm n ap jene? Farizyen yo ap jene, epi disip ou yo menm, sa yo fè? Yo pa janm jene. Sa Jezi reponn? Jésus leur répondit, Jezi di yo, Les amis de l'époux peuvent-ils s'affliger pendant que l'époux est avec eux? Yon jèn, se pou afliksyon. Èske disip yo ka pral fè misyon, pral preche, epi fennen figi yo pou y ap fè jèn? Jezi di yo, jèn nan se pou kisa? Hein? Pou moun ki gen afliksyon. Ahan. Zanmi mesye marye a pa kapab aflije pandan ke mesye marye a toujou ansanm avè l. Les jours viendront Un jour va venir où l'époux leur sera enlevé. Lè sa a, y a pran epou a nan men yo. Et alors, ils jeûneront. Lè sa a, y a jene. Lè Jezi t ap voye disip yo, Jezi te toujou la, yo pa t gen dwa pou jene. Moun ki pa enbesil, tande sa e konprann. Men pa di pastè anyen, non. Kite l kote li a, se yon enbesil li ye. Li te dwe konnen disip yo pa t bezwen sak pou y al jene. Oh, Senyè, sa bay kè plen. Santi w anvi vomi, se vre. Bon, mwen de vèsè pou m la ankò la pou nou fini. Actes des Apôtres, chapitre 27, verset 9. M pral montre w ke lè tan jèn nan te rive, se pa chak jou moun al jene sou mòn. Chak jou moun al jene agoch, adwat. Un temps assez long s'était écoulé. Pòl te nan yon bato antanke prizonye e li t ap prale a Wòm. Gen yon tan ase long Yon tan ase long, konbyen jou li gen ladan? Hein? Kiyès ki ka di m konbyen jou? Yon tan ase long, konbyen mwa li gen ladan? Nou pa konnen. Un temps assez long. Et la navigation devenait dangereuse. Et Et la navigation devenait dangereuse. E kondwi bato a sou lanmè a, te yon bagay ki te devni difisil. Car l'époque même du jeûne était déjà passée. L'époque même du jeûne était déjà passée. Passée. Li pa di la date Non. du jeûne. Li pa di le jour du jeûne, men li di L'époque. Yon epòk. Se pa yon mwa. Hein? Lè yo di epòk zaboka. Konbyen jou li gen ladan? Te gen yon epòk pou moun al jene. E lè epòk la pase, moun pa t jene. Ou se kretyen full gospel, fò w konn sa. Bon, isi a, nou gen yon epòk pou nou jene, non? Nou jene lè samdi, e gran jèn nan nou fè l premye dimanch di mwa. Nou mete 30 jou pou jèn nan, pa vre? Enben, lontan, li te kapab 3 mwa, 4 mwa, 6 mwa, je ne sais pas, paske pou yo navige an yon navigasyon difisil, kanpe nan pò, tann tanpèt pase, epòk jèn nan te gen tan, li pa di le mois, li pa di la semaine, li pa di le jour, men yon epòk, gen yon epòk nan ane a pou moun te jene. Konbyen tan disip yo t ap fè an misyon? Une année? 6 mwa? Poukisa yo te bezwen sak pou y al jene a? Se te yon valiz yo te bezwen. M sot montre w ke disip yo pa t konn jene. E montre w ke apre Kris la fin monte nan syèl, yo te gen pou yo jene, men te gen yon, se pa yon semèn, se pa yon mwa, men yon epòk. Epòk la kapab gen plizyè mwa ladan. Epòk kenèp rive yon sèl fwa nan ane a, wi ou non? Se pa sa? Epòk mayi vèt, konbyen fwa l rive nan ane a? Epòk zaboka, konbyen fwa l rive? Epòk madigra, konbyen fwa l rive? Byenke gen moun ki toujou kontinye ap fè madigra, yo rele sa madigra kontretan. Gen moun legliz k ap fè madigra, yo tankou pastè sa, e pa madigra? Le sang de Jésus, biw. Yo rele sa de la madigrazure. Kòman m di mo a? Mardigrazure. Moun k ap mete mas nan figi yo pou fè moun pè. Moun ki ret nan legliz sa yo, se qui vivra verra, qui mourra kakara. Yo p ap gen chans pou yo sove paske pastè yo pa konn anyen nan Bondye. M ret yon dènye tèks, Mèt Lili. M ba yon dènye tèks, yon dènye tèks, kiyès pou m pran la a? 2 Wa chapit 6, vèsè 30. Se yon dènye tèks k ap montre nou ke, ankò yon fwa, moun yo, lè yo t ap jene, se yon rad yo te met sou yo. 2 Rois 6, le verset 30. Lorsque le roi entendit les paroles de cette femme, il déchira ses vêtements en passant sur la muraille, et le peuple vit qu'il avait en dedans un sac sur son corps. Voilà. Un sac sur son corps vle di yon rad sak anba rad li. M ap esplike w tou kout ti epòk sa. Se yon epòk, te gen yon grangou ann Izrayèl, sa te tèlman grav, moun yo ap achte yon ti mamit tata pijon pou yo manje byen chè. Tande? Pijon, pijon sovaj, tata, moun yo al ranmase li epi yo vann li. Yo manje epi yo vann tata pijon, wi. Tèlman sa te grav. Finalman, gen yon dam ki te gen yon pitit. Li te vwazin ak yon lòt, yo de a antann yo pou yo manje youn nan timoun yo, lè yo fin manje timoun nan pou yo manje lòt la aprè. Yo antann yo, yo manje yon timoun. Yo kuit li, yo manje. Lè yo fin manje l, lè a rive, lòt la di, anben, vwazen, ban m pitit, bay pitit pa w la pou nou touye l pou nou manje. Li sere pitit la. Li dakò pou l manje pa lòt la, men l sere pa l la. E sa k ap pase nan peyi Dayiti aktyèlman. Y ap manje pitit pa w la, y ap sere pa yo a. Tout moun ou wè k ap fè peyi a cho, boule kawotchou, mete dife, madanm yo ak pitit yo nan peyi etranje. E pa w la k pa ka al lekòl. Pastè pwotestan gen kouraj, yo tranpe nen yo nan labou santi sa. Pastè sa m ap pale w la, madanm ni pa isit, ni pitit li pa isit. Ou mèt si se yon chèf gang li ye. Paske l ap plede pou gang yo. M pa site non gang, m pa annafè ak gang, m pa al ka gang, sèl m achte yon manchèt, m antre legliz la, kè pastè a sote. Kouman kè l fè sote? Li pè manchèt mwen an. Li pa vle pou patizan l yo, pou gang li yo pran kout manchèt. Mache vini. Gen ki di, o wi, Galil, o Galil kanpe byen lwen, epi l ap mete m atè. Wi, l mèt mete m atè konsa. M p ap mouri de men vid sèlman. Paske pou Galil la pran yon moun pou l al avè l, fò l antre legliz la. Hein? Mwen, m ta renmen wè m gen 10 moun nan legliz, epi pou 10 nèg antre chak ak yon zam, pou m pa touye menm youn ladan. 10 pou 10. Hein? Se sa fè m ap di depi kounye a, yon nonm ki pa ka wè san, rale kò w. Yon moun ki lach, rale kò w. Paske se à la guerre comme à la guerre. Alò, si m mare de blòk nan tèt pòt mwen an, epi yon bandi ap antre nan kay la, m pa ret tann li, se vyolans m ap fè? Oh, oh. Ou di m louvri pòt la ba ou. M di wi, papa, souple, m ap ouvri l, wi. Epi m kenbe pwent kòd la. Nou rive egzakteman kote ou anba blòk la, m lage l sou tèt ou, blow. Se vyolans m fè? Alò, m fouye yon twou nan mitan pa pòt la. Epi chak swa m ap dòmi, m met yon tapi sou li. Hein? Mwen, m konn twou a la. M p ap tonbe ladan. Mwen menm ki pa t konnen, lè w parèt nan pòt la, m louvri pòt la ba ou pou w antre. Epi w tonbe sou yon pikèt fè anba, se vyolans m fè? An lè m di w pou w fè sa ou menm lakay ou, se pawòl vyolans m ba ou? M ba ou yon pawòl defans, monchè. Lè w rive lakay ou, kraze beton nan pa pòt la. Fouye yon twou. Lajounen, mete yon planch sou li. Lèswa, retire planch la, mete yon tapi. Epi bandi a frape nan pòt la, men w kache dèyè pòt la, louvri l pou li. Tonbe tchouboum anba. Epi manchèt. Ou achte yon bon kòd pit, ou mare de blòk venn nan tèt pòt la anlè, kòd la jis anlè, ou mare pwent la nan tèt kabann nan. Epi kote ou kouche a, bandi a frape tòk, tòk, tòk. Bon, avèk sa ou mèt dòmi, a pòt ou louvri, wi. Tòk, tòk, tòk. Lè l rive anba blòk la, ou lage de blòk yo sou tèt li, se vyolans? Sa k rele vyolans sa? Sa k vyolans menm? Oh, oh. M plante senk pikèt fè anba. Lè w tonbe nan twou, w jwenn a zo grann ou tou ret la. Hein? Se pou n fè l, wi. Yo mèt pale nou mal, se pou n fè l. Se pou n fè li. Achte yon ti boutèy pafen plen avèk piman zwazo, avèk asid, hein? Avèk klowòks, melanje ansanm, souke l byen souke. Bandi a parèt sou ou, pich nan je l. An, sa se vyolans. Poutèt sa, legliz mwen pa yon legliz de pè. Legliz mwen se pa lye de repo. Fèmen dyòl ou, pastè. M pa pale pou yo, se pou ou m ap pale. E pou ou menm, pastè, m pa pale avè w. E lakay mwen, wi, m ye. Afè de bay pòt mwen, pòt kay mwen, yon kout pye lage la antre a, ou mèt ba l kout pye a. Men lè w antre, se pou jwenn a zo grann ou. E kay mwen, ou rele sa vyolans? Sa k vyolans menm? M t al anmède l? Se li ki vin pou fè vyolans sou mwen. M pa t gen randevou avè w a minui, ou vin lakay mwen, sa w vin chèche? Kiyès sa k dèyè pòt la? Lapolis. Sa lapolis vin chèche lakay mwen a minui, 1 è di maten? Kiyès sa k dèyè pòt la? Mwen menm, tèl chèf gang. Oh, eskize m wi, papa. Eskize m, m ap louvri pou ou, wi. M louvri pou ou. M ap louvri pou ou. E yon moun ki refize fè sa, zafè w. Frè m nan, avèk lapawòl, ou ka fè yon bandi tonbe. Men Jezi di, achte yon manchèt. Amen. E pa Jezi ki mèt lapawòl? Poukisa l pa di nou pale avèk bandi a, l ap tonbe? Li di nou sa pou n di lè movèzespri a vini. A? Èske l pa di nou sa pou n di? Èske lè movèzespri a vini, nou pa konbat avèk sa l di a? Oh, oh. Lè yon lougawou ap vole sou kay la, nou di, tonbe o non de Jezi. Se sa k fè n pa pèdi tan, nou tout ap di, tonbe dyab, tonbe dyab. M pa t mete l anlè mwen menm. Men lè l sou do kay mwen, se anlè l ye, m vle l atè, m di, tonbe o non de Jezi. Epi demen maten, m ap jwenn li deyò a, oubyen m tande ranch li kase nan katye a. Anpil moun di m se dyab. Men kisa pou m ta ye si m pa dyab? Hein? Paske si m pa dyab, y ap manje m. Anben m dyab. M dyab. Se paske se dyab la w konnen k fè di se dyab mwen ye. On pèp yo pa di w se dyab, anben m se dyab. M se dyab, m pi dyab pase w. Se tou. Avèk manchèt mwen, m dyab nèt. Monchè, m ap tonbe wi, men m ap tonbe a manchèt la nan men m. Ti boutèy piman mwen, ti boutèy asid mwen, ti boutèy asid melanje ak klowòks, bon piman zwazo byen koule sa pou pa gen grenn, pa gen anyen. Pich! Epi medam yo, m ap di nou sa, m ap redi nou l ankò, m ap di nou l 100 fwa. Lè w bay yon bandi yon kou, se pa pou kouri. Nou abitye bay kou epi nou kouri. Non, ba l ankò, ba l ankò, ba l ankò, jis li pa ka bouke. Ou ba li, l tonbe. Depi l fin tonbe, ou pa bezwen kouri ankò. Tankou sè Diklona te kouri lè l di baka tonbe. Baka leve ankò, li l tonbe, apre sa l kouri. Non. Lè w wè l tonbe, mache sou li, pran sa k nan men l nan. Tankou David, koupe tèt Golyat. À la guerre comme à la guerre. Alò, lè madanm nan wè lòt la pa vle ba l pitit li a pou l manje, li pran lari. Li kòmanse rele anmwe, l al rele anmwe bò kay wa a. L ap eksplike sa k pase l. Wi, madanm sa a te di m, wa a di, sa w genyen, madanm? Li di, madanm sa a te di m ann manje pitit mwen avè l, apre sa n a manje pa l la. Nou fin manje pitit mwen an, kounye a l sere pa l la. Bib la di moun ki te la gade anba wòb wa, wa a te sou tèt yon miray, yo wè yon rad sak. Sa vle di wa a tou te nan lapenn. Si chèf nou yo te ka nan lapenn pou sa k ap pase a. Si premye minis nou ak minis nou yo te ka mete yon rad sak sou yo, pou yo te pran lapenn. Grangou nan peyi a, sa wa fè? Li mete yon rad dèy sou li. Moun ki t ap pase wè yon rad dèy sou kò li. M te li vèsè sa ankò pou montre w yon fwa ke sak la, sa l te ye? Se te yon rad. M rekonèt ke mesaj manchèt la fè mouch. Li fè mouch. Men m konprann ke sa k fè l fè mouch la, se paske yo te mal anseye nou depi lontan. Lè w se kretyen, kite yo touye w, ou pral nan syèl la. Pa gen tan konnen ou pral nan syèl. Pa gen tan konnen. Ap sèvi Bondye pakoti, pakoti, foure bouch ou nan tout kalite sòs, epi ou pral nan syèl. Pa gen okenn legliz ki pral nan syèl. Wi, sa Bib pa m nan di m. Pi non moun vin montre m kot legliz pral nan syèl. M bay 1000 dola a senk kòb. Pou montre m nan Bib pa w la kot legliz pral nan syèl. Pou 7 an, pou 1000 an, pou 14 an, pou letan, pou letènite. Vin montre m sa. Epi, eskize mwen pou yon moun nan asanble a isi a, ki ta renmen konnen, ou ta renmen tande ke m pral fè deba avèk anba. Hein? M ap fè deba ak kiyès? Ki mwayen m genyen pou m bese nan talon pye msye a pou m pale pou l tande? M ka fè sa? Epi, m ap ba nou yon revelasyon sou msye a. M pa pè mouri, m ap ba nou yon revelasyon. Si m te wè l, m t ap ba l yon revelasyon sou pwòp tèt pa l. Cet homme n'est pas humain. Il n'est pas humain. C'est le fils d'un ours. Son papa est un ours. M te wè yon frè li, m pa konn pou lòt frè yo, men yo pa sanble. Regarde sa tête. Regarde sa figure. Regarde sa bouche. Non, c'est vrai, hein? Ou janm wè yon moun konsa sou latè? Gade dèyè l pou wè, lè l ap mache. Epi, tande lè l ap pale, kòman l pale. C'est le cri de l'ours. Ou wè tout lajounen, li gon men, li di w men sa, moun pa manyen l, l ap bay lamen ak houngan nan televizyon, paske l gen des griffes. L'ours a des griffes. C'est le fils d'un ours. Son père n'est pas un humain. Petèt lòt timoun yo ka te fèt imen nan frè l yo, men li menm, pran yon ti tan pou gade l byen pou wè lè w wè l. Sa tête, sa figure, machwè li, bouch li, bouch li, kri nan gòj li, tout pastè l yo imite l. Pou yo pale, wi. Hein? Li gen grif nan men sa. Li gen grif. Li di w men sa. On pastè k di w konsa, si l ba w vès li met sou ou, w ap sòti Pòtoprens a 11 è di swa, a minui, ou pral Leyogàn. Anyen p ap rive w, paske vès li sou ou, e si yon bann chanpwèl rankontre w, y ap ba w ochan, y ap salye w. On pastè l ye? Vès li sèlman ap fè yo ba w ochan. Sa l ye menm? Ou pa konn sa l ye? Paske chanpwèl respekte l. E li k ta fè l a pwòp bouch li, e se nan legliz la l di sa devan tout moun sou televizyon. Alò, ou wè li, papa. Men ki moun k ap vin ban m tit? Se sa pou m ta ye pou legliz, pou isi a ta yon legliz. E se sa pou m ta ye pou m ta pastè. M pa pastè, mwen se kòmandan lame ti manchèt, mwen se kisa ankò? M se direktè mache, m se sesi, m se sela. Bon, m pa anmède misye, aprè sa l ap anmède m. Alò, si m di Letènèl mete yon ze boukannen nan bouch li, se vyolans m ap fè? E madichon m ap bay? Mande Letènèl, moun ki gen bouch sa yo, pou l chèche yon ze pou yo. E m pa mande yon ti ze poul, yon ti ze kana, non. M bezwen yon ze de pèdri. Konnen se yon gwo ze. Oubyen omwen yon ze zwa. Paske yon bouch laj merite yon gwo ze. E Letènèl konn mete ze boukannen nan bouch moun ki pa respekte Bondye. Alò, se sa m t ap di nou jodi a. Se limyè sa a m t ap pote pou nou. Paske m pote ti limyè pou ou wi la. Men ba ou pa t konnen ke w aprann. Que le Seigneur bénisse abondamment.